Hello my babes, bienvenue sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Dènyèman mwen vini, mwen te fè yon videyo kote mwen te montre nou shopping mwen te fè fen desanm nan, se te premye videyo ke m te fè nan. Swa premye videyo ke m te fè pou ane a, m te poste pou ane a. So, mwen wè gen anpil moun ki te renmen, mwen di poukisa mwen pa fè yon lòt videyo nan menm stil sa. Meyè terapi pa m se shopping. Depi m wè m gen lajan, m ap achte rad, m ap achte bagay ke m bezwen. Mwen santi m byen. Si m tris, se sa, se de bagay pou m fè. Chita, makiye m, fè m santi m bèl, epi fè shopping. Mwen menm, jan mizik, etc. Non, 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 non. Petèt ti sòti, malerezman, isi, m plis kazanyè paske m pa gen, m pa sòti, m pa prèske gen zanmi ki pre m, etc. Mwen vle chanje mòd de vi sa paske sa rann mwen enève rapid, sa rann mwen an kolè e sa rann mwen depresif tou pafwa. So, mwen gen yon pakèt rad ke m achte, men malerezman. E mwen se yon moun ki renmen abiye plizoumwen pa twò vag, lè m di, m toujou renmen. Tankou la, mwen jis met yon ti wòb, etc. Sa pa ka pou rete lakay oubyen al nan makèt. Men m gen enpresyon sèt fwa si, m pral, m gen pou m al prale nan twalèt m abiye. Paske se twò, se twò, se twò. So, mwen genyen, mwen di mwen pral pataje ansanm avèk nou rad ke mwen te gen m achte an 2021, an 2020, ke m pa t janm mete jiska prezan. Men jis avan ke mwen kòmanse montre nou rad yo, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, a tout moun ki like, ki kòmante, ki pataje videyo, mwen di nou mèsi pou sa. Ou menm ki ap gade m pou la premyè fwa, pa ezite abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon pou kapab toujou okouran a chak fwa mwen va lage yon nouvo videyo, guys. Isi a, nou pa pran tèt, nou pataje konsèy, nou pataje mòd, swen, etc. Et tout. Malerezman, genyen kèk sitiyasyon ki pèmèt ke gen de jan de videyo ke m ta renmen fè pou nou sou chanèl la ke m pa kapab. Men mwen kwaze dwèt mwen ke Bondye fè m kapab fè yo trè, trè, trè byento. Mwen pa konnen, m ka eseye mezire yo. Sa pral pran m, sa pral mande m yon pakèt travay. M ka eseye mezire yo, dimwens, m a mete foto yo pou nou la, nou kapab wè chak modèl. So, premye sa m ap montre nou se yon kosaj. Manch lan fèt konsa. Mwen menm dèfwa, menm si m achte yon bagay ki senp, mwen renmen ke l gen yon detay ladan li ki pou fè l parèt plizoumwen sofistike. Ou dimwens, lè m ap mete l, m ka eseye akseswarize l pou l parèt sofistike. Se kosaj sa. Mwen achte l deja, sa gen depi ane pase, jan m di nou an, se rad ke m te achte depi ane pase. So, se yon kòsaj ble, manch lan fèt konsa. Like, n a di m kisa nou panse de li. Li vrèman bèl, li vrèman klas. Ou ka mete li avèk nou pantalon, jip nwa, ou ka mete l avèk blan, ou ka mete l avèk bèj. N ap rete nan menm stil anlè. Mwen te achte mayo sa, ki se yon mayo Fila, m te jwenn li nan sèl. So, w ap n ap wè li tou ansanm avèk etikèt li, m poko janm mete l yon jou. So, m poko wè kijan ke m pral make, paske m pa twò kòmsi, like, strict wè, e pa konsa w di jan stil abiman sa. Men, m panse ke m ka fè yon stil abiman ansanm avèk li, avèk yon jean, yon tenis, menm jip, jip, etc. So, mwen mete size, se size S. Bon, sa m pran nan pati timoun. Dezyèm ankò, nou, se yon ti stil mayo, so, gran manch, koulè vert d'olive. So, li gran manch. Mwen renmen stil sa yo paske ou ka mete l avèk jip, li ka legliz, li ka, menm si w ap soti dine, menm si w ap soti ak nan sware, ou ka eseye mete li, eseye akseswarize l, m panse sa ka fè taf la, wi. M p ap ka eseye mezire. Si m ap mezire tout rad yo, guys, m pral ap pede fè m panse. Si m ap mezire yo, m ap mete foto yo la pou nou. Paske sa li menm se nan store ke m achte li. M pa te achte li online, m ka pa ka jwenn li. Foto a, m a eseye mezire l e mete pou nou. Sa m ka jwenn foto yo, m ap jis montre nou foto yo pou nou wè kijan yo ye sou yon moun ke. Mwen gen jip sa ke mwen te achte tray la. M tou imajine abiman an pou jip la. Men m pa konnen sa k pase, aprè m vin wè m manke renmen li, m wè l parèt twò kout. Bon, m ap eseye mete li yon fwa, apre sa m panse mèt li konnen pou kiyès l ap ye, so. E motif sa, se yon motif ke m renmen tou. M sonje m te gen nan yon wòb, but m gen l kounye a nan jip la. Nan di m kisa nou panse. Yon lòt mayo ankò ke m annik wè li sou sit la, m sote sou li, so, se te sa. M pa kache di nou guys, dèfwa menm si m ap di, oh m pap achte, m pap achte, men dèfwa ou konn jwenn bagay ke w renmen. M poko janm mete li, li gen ti motif frèz, m panse. Se ke dèfwa se stil abiman ke mwen vle fè ansanm avèk bagay la, ke mwen poko jwenn tout bagay yo konplè. E sa ankò guys, mwen genyen sa, ki se yon wòb ki fèt an mayo, wòb, se yon stil ke mwen vle. Mwen renmen anpil, mwen te achte blan, m panse se paske koulè blan ki fè m pa janm mete. M panse se blan m te renmen, men m panse si l te an yon lòt koulè, swa nwa, mov, gen plizyè lòt koulè ladan li. So, si l te yon lòt koulè, m te ka mete l deja. Men la, akoz li blan, ou pa ka mete l konsa, konsa. E isi, mwen gen pwoblèm avèk lave rad. M pa konn sa k pase, m gen pwoblèm ansanm avèk lave rad. Paske m pa konn si se mwen ki pa konn lave nan machin. M santi ke yo abime rad. Pa egzanp, tankou lè w gen ti mayo sa, n ap wè yon detay ke li gen ladan li. M pa konnen si n ap ka byen wè. Apre, nou ka wè la, li fè tankou li fè ti dechire, etsetera. So, lè ke ou pran sa, ou mete nan machin, oh no. M pa kapab, m pa kapab franchman. M pa kapab franchman avèk jan de bagay sa yo. So, se yo gate rad. Sa fè de rad ke m pa, m mete yo youn, de fwa, m fè an sòt ke yo pa sal. Epi apre sa, si m pa mete yo ankò, m just kite yo la pou m voye Ayiti, men. Apre sa, guys, nan jup, mwen gen jup sa ke m achte. M te gen youn deja. Mwen te gen yon lòt modèl deja nan stil sa, men mwen achte sa, mwen poko janm mete l. M ap eseye mete l, paske se nan stock mwen achte li, mwen pa ko m ap jwenn foto a. Mwen tèlman, tu sais, te gon epòk jup plise te alamòd, men kounye a ankò li tounen alamòd. Ou ka mete l a talon, ou mete l a baskèt. Mwen se a baskèt avèk yon mayo, yon jilè, sa fè grav byen. M ap montre, m ka eseye montre nou li sou mwen, men mwen poko janm mete li. Mwen gen yon lòt jup ankò ke mwen te achte, se koulè sa. Jodi a m te vle mete li pou m te fè foto, men malerezman m pa mete li paske li bezwen, li manke yon akseswa pou fè abiman m. M tèlman renmen koulè, ti koulè fad sa yo, ti koulè yon ti jan pastèl, sa vrèman bèl. Mwen gen pantalon sa, ki se yon pantalon ki fèt tankou, w ap wè pye a yon ti jan parèt tankou li laj, m ap eseye mezire li, montre nou. Li fèt konsa. Yon jean. E sa, ki se yon konplè. Mwen renmen sa chè, m poko janm. M ka jwenn foto a, m ap eseye montre nou li. Li genyen sa ki se yon mayo, e kòl la monte jis nan kou. Ya, li koulè bèj, mayo a gran manch. E ke rad la li menm, li fèt tankou se yon salopèt, yon jup. Like that. Lè m te achte l, sa fè m pa t janm mete l, se paske m te yon ti jan piti, li te yon ti jan vlon, twò gran sou mwen. Sa fè m pa t janm mete l. Epi, Covid vin antre, m achte sa depi fevriye ane pase, sa fè li gen 1 an la. Epi li fèt konsa. Mwen panse l ap vrèman bèl, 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 bèl lè m al va anfòm, paske la m nan pwosesis pran pwa pou m sanble plizoumwen yon moun. M renmen lè m seksi, m renmen vant plat. Men pafwa akoz ke m pa twò, m ap preokipe m de vant mwen, m pa ka gwosi. Paske chak m ap gwosi, imajine w dèfwa m ka pran yon vitamin, like, pou m gwosi, depi m santi vant mwen ap gwo, m gentan pran te pou dayèt. Sa fè m pa ka pran pwa. E rad sa m panse fò m gon bon ti pwa. Men pou m kapab mete li. Ladan ankò mwen genyen sa ki se yon body. M poko janm mete l. M ka menm mete l avèk sa m sot montre nou an. Menm li pa monte nan kou, li se yon body bèj, gran manch. Ooh, guys, so, chè, m renmen shopping. I know, I know. Konnen m renmen sa. Konnen m renmen achte rad. Depi lontan, manman m leve m konsa, sa vle di manman m toujou ap achte rad. Epi lòt jou manman m di m, man, dèfwa m vle di non m pap achte. Men m gon grenn. E sitou m fè sa, m vann rad. Sa vin fè ke m toujou ap achte, lè m achte, m achte yon grenn pou mwen sa. Yo lage, m menm bliye, m menm bliye. Mwen genyen, bon, sa m mete, m mete. Mwen genyen sa tou m achte. Jan, li son gran wòb. Ou ka mete l, ou ka fè gran soti, li fann konsa. M ap eseye mete foto pou nou. Tout sa yo toujou m bezwen, malfra anfòm. Mwen mwen anfòm, kwaze dwèt mwen, malfra anfòm. Se sèl sa m pa vle, lè m gwo pou m pa parèt twò gwo. Mwen gen sa. M ap eseye montre nou jan li ye. M panse m ka jwenn foto a tou pou montre nou. Li vrèman bèl. Men abiman m vle fè ansanm avèk yo a, guys, fò m gen moun pou fè foto pou mwen, like. So, guys, m panse se tout sa m te gen pou m te kapab montre nou. Like, gen anpil lòt bagay, men si m ap montre nou tout videyo ap twò, twò long. E I know nou pa renmen videyo ki long. Mwen menm se yon moun ki renmen shopping, ki renmen achte, ki renmen fè tèt li bèl, ki renmen fè tèt li plezi. E m konn ap di manman m sa, m sonje lè m fè vini isi, kèk tan, bon, m ka di, m pa, m di anviwon 1 an avan sa, gen bagay ke m t ap anvi fè, m te ka bezwen achte yon bagay pou 3 dola, m pa t kapab. E sa te konn rann mwen malad, paske mwen, m pa renmen mande moun, m pa renmen, e m pa ka di pou moun ban m lajan pou m al fè shopping jan m fè l toutan. So, men kounye a m ka di dèfwa, m ka achte yon bagay si m bezwen, menm si se pa kounye a, men lè m gen lajan, e m fè an sòt ke menm si m pa gen kounye a, m ka gen nan yon tan byen presi. So guys, mwen kontan pataje ti moman sa ansanm avèk nou pou montre nou sa mwen achte, e genyen ke m mezire, m ap montre nou li nan videyo a. So, si nou renmen jan de videyo sa yo tou, bay mwen yon like, kòmante. Nan rad yo tou, nou ka toujou di m kisa nou renmen, kisa nou apresye. E tou, guys, m ap di nou, men di nou mèsi paske nou aksepte gade videyo m, paske nou swiv mwen. Si w poko ap swiv mwen sou Instagram, swiv mwen sou Instagram, paske mwen trè aktif sou Instagram, guys, gen rad ke nou ka wè tou, m ap poste sou Instagram, tout sa. E m ap di nou, guys, a trè byento pou yon lòt videyo, ok?